Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete nou anfòm. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, se zanmi w Bibin Chipiro, miss ou, sista ou. Jodi a, mwen vle fè ti vlog sa, jis pou m di nou mes amours ke semèn sa mwen te vrèman okipe, mwen te fokis sou afè etidye paske m te gen learning permit mwen ke m te bezwen pou m al pase test driving mwen. Erezman, mwen sot pase li, Bondye fè m reyisi, kounye a m rete road test la, mes amours. Then, m te fè ve m a Bondye, m te di Bondye pou l ede m pase, e mwen pase li a 93%. Mes amours, n a eskize m si nou wè m pa poste videyo semèn sa twòp, n a eskize m si nou wè m pa poste videyo, paske mwen pa t ka vrèman fokis, paske m t ap etidye, m te plis fokis sou afè driver's license mwen. M swete ke nou konprann mwen. Mwen renmen nou anpil. Epi nan kòmantè m yo, m ta renmen nou kite ki sijè nou ta renmen m debat pou nou. Paske zanmi nou toujou open pou nou, ok? Mwen renmen nou anpil. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, ki poko abòne a chanèl mwen an, m ap ankouraje w fè sa. E si ou fè sa deja, m ap di w yon gran mèsi. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil. E m swete ti videyo sa, ti vlog sa, li te yon ti jan itil, menm si li pa twò long. Ok mes amours, m renmen nou, ok? Pase bòn nwi. M ap tann mari m vin chèche m, paske li te depoze m, ou konnen sa t ap pran ti tan. Kounye a, m ap tann li pou l vin chèche pou m antre, ok? Ou menm ki gen ide pou al pase learning test ou, oh, pa gen anyen ki vrèman difisil, vrèman, mes amours. Konsèy mwen sou sa, se sèlman just focus. Epi konprann, chache konprann nan sans ke yo eksplike mo yo. Paske tès lan pa vrèman difisil jan nou panse a. Ok mes amours, li vrèman se konpreyansyon ki pale. Ok, m swete videyo sa te itil, m renmen nou anpil. Mes amours, se konpreyansyon ki pale. Epi priye Bondye, fè Bondye konfyans. Malgre m pa yon moun ki pale anglè a 100%, mwen pran tès la an anglè, mwen konprann li, mwen pase. Sa vle di ou chèche konprann sans, vrè sans mo yo, epi ou mete w kòmsi ou nan reyalite a. Si ou pral fè tèl bagay, ou mete kòmsi si ou te nan plas la, kòman w t ap reyaji, kisa w t ap fè. Ok mes amours, se vrèman fasil, se yon bon, se sèlman chèche yon bon, kòmsi chache konprann sa ke w ap, sa yo di w lan, pran sans mo yo byen, paske dèfwa mo yo konn sanblab, ou konn panse se pa bon mo yo, epoutan se bon mo yo, se sèlman chache konprann, e nan sans yo di a, si li apwopriye avèk sa yo di a, a kesyon yo poze a, si repons yo vrèman apwopriye. Ok mes amours, de toute façon, n a eskize mwen si nou wè ke m pa t poste videyo semèn sa, men disi vandredi, si Dieu veut, m ap lage yon bèl videyo pou nou, e m ap echanje orè videyo, m ap fè videyo lè vandredi, m panse vandredi e lendi, vandredi e lendi, paske dimanch lan li twò prè avèk vandredi an, mwen prefere lage li lè lendi e vandredi. Ok mes chéris, je vous aime. Passez bonne nuit, ke Bondye beni nou. I love you guys. Si w poko subscribe, don't forget to do that. Ok? Like and comment. Love you guys. Ciao! Peter Pan, that's what they call me. I promise that.